Apa w pa di mwen? Gade yon nèg. Pa game ou vin jwe? Yo, vin jwe game lan non man. Yo, ou pa ka konsa non man. Men bon match sa la. Ou pa ka konsa man. Ou pa ka vin la. Ok, ok, kisa w pran? W ap pran Barcelone oubyen Real? Barça m ye papa. Ou pa ka vin la ou manman w nan kitchen man. Ou pa ka, ou pa ka Chak jou, chak jou nou nan sa la, w ap pede sa moun nan. Chak jou men, chak jou moun nan dòmi leve ansanm avè m, m ap salye l. Bon zo, ou pa ka konsa man. E manman w li ye gèt. Menm lè te manman m, menm lè te bagay zanmi kite moun nan, moun nan la, la chak jou nan kay. Moun nan leve, li pa pati, moun nan leve, lè li dòmi ansanm avè l. Yo, e moun nan k mete w sou tè a wi zo. Apre Bondye, se manman w wi man. Bon, li la, e pa lè li ye. Èske li pa lè? Bon, fò w respekte l granmoun. Moun nan pa moun nan, moun nan la. Gade, gade manman w, gade. Ou pa respekte manman w. Ah, konsa menm pa two gen moun wè men. On bagay m vin jwe ansanm avè w gen tan vin pale, m pale. Non, ok man, m ale man. Se konsa w ye man, nou bagay sa nou pap ka zanmi man. Manik chéri pitit mwen, fè manmi w kado 10 dola non silvouplè. Ah, m pa gen kòb. Ale non, nèg, Manik banm kòb nan non. Sa n ap manje si m pa gen anyen nan kay la? Mwen pa gen kòb mwen tou, ok? Yo, bay mòdè a 10 dola non zo. Yo, m di w m pa gen kòb. Si m te gen m pa gen kòb, men m renmen granmoun li e kay chache pi fè kòb la avè m. M pa gen kòb, e ti jèn mwen ye tou. Yo, sou kanal an ale men. Bon, l ap gen kòb. Papa. Sa nou pral manje la menm? M grangou menn, fò al achte yon bagay pou nou manje papa, m grangou. Epi w grangou epi se kounya w ap di m sa menm. Ah m grangou menn, m grangou. Ah, an va fè m manje man. M gade konbyen kòb m gen nan pòch mwen la. Ou gen, ou toujou gen kòb nan pòch ou. Konbyen kòb ou gen la? M gen yon pakèt. Sa pa ye pou mwen. Yo, ou anraje wi menn. Pou gen tout kòb sa yo nan men w mòde a mande w 10 dola, ou pa ba li l menn. Yo, yo, li pa grangou tou grangou? Yo, a monchè ou anraje menn. Manje l ta pral fè a ou t ap manje ladan l menn. E pa ok yo. Wi zo. Yo, pa nèg pou nèg ap nan bagay menm menn. Tout kaka menn. Oh, si sa fè la, m pa desann nan pisin nan m pral la, Ah, bon, sa w fè la? Ya, ou pa fè yon pòs. Ekri, kilè w ekri m sou? Telefòn. M gon mwa depi m tèks ou men m ap plede rele w men ou pa pran telefòn mwen. Non, monchè, ou pa konn kiyès w ap ekri, ou pa konn kiyès. Bon, ya se vle pou m di w sa manman m mouri. Oh! Depi kilè mòde a mouri menn? Mòde a gen 2 mwa. 2 mwa menn sa w regle? Yo, m ta al nan pisin nan m tou desann monchè. Kisa l fè? Ann ale monchè. Sa w regle menn? Monchè, seryezman, pa di m m panse se e kèk de bezwen. Non monchè. Bon, yo, bon, mòde a mouri sa w regle menm zo? Konnen li mouri, konnen. Li t ap ede m peye bil. Bon, valè frè kò fa granmoun sa men. E ou k touye granmoun nan wi. Men sa tout moun di wi zo. E pa sa tout moun di, se sa l ye. Se sa tout moun di zo. Ah monchè. Bon se, bon ou pral nan pisin nan la, ou wè m gon valiz nan men. Ou ta mande sa m genyen, ok ok m desann anba al anba ankò men. Li pa gen nan men sa lakay ou a. Kòman m pa met sa lakay la? Valiz la zo. E a pa menm e pa sa menm gen fanmi zo. Mete sa lakay la menm. Sa sa vle di zo? M pa konprann sa w vle di pa met sa lakay la. Lè manmi an mouri m pa ka peye bay yo pou kont mwen. E fanmi mwen yo ye. Ou konnen sèl mwen kòm zanmi zo. Non monchè. Mwen deja pou fè lakay ou menm. Zo, ban m met sa menm. Yo, premyeman, ou son nèg, ou derespekte manman w, ou pa respekte granmoun nan, kounye a w espere mwen menm pou m pran w pou m mete w anndan lakay la, talè w fin derespekte manman pa m? Talè pou w fin derespekte manman pa m? Sa pase, pase deja, men pa Sa k pase, pase deja, se sa, se sa fè, se sa ki lakoz li mouri wi. Kòman m fè konsa? Epi lè manman a konsa, Non, monchè, m pral nan poul la, m pral fè yon ti benyen granmoun. A, se pa m fè depi lakay ou menm. M pa pral mete w lakay mwen pou w vin derespekte manman m baz. Paske se yon nèg konsa w ye, se sa w fè. E ou k lakoz. Ou pa ka banm 2 jou? Non, pa gen papa. Yo, m panse te vin bò isit lan pou bagay serye papa. Sa pa serye? Non, monchè, sa pa serye, monchè. Bon, e kilè, epi, ou rele m patnè? Ou, ban m di w, w ap rele m patnè? Manman w mouri, ou pa di m anyen. Antèman fèt, ou pa di m anyen. Hein? Epi w ap rele sa patnè? Sa pa gen anyen pou wè ak patnè, monchè. So, m pa pral mete w lakay la pou w vin derespekte manman m. Menm nan salon m pa ka. Èske w te envite m nan antèman? Bon, m te ekri w. Ou te ekri m, kote w te ekri m sa? Prale, ou pap janm retounen. Men pouki ou ale, ou pap janm retounen. Men pouki ou ale, ou pap janm retounen. Manmi ou ale, ou pap janm retounen. Men pouki ou ale, ou pap janm retounen. Men pouki. M nan la, m la chak jou la. M nan leve, li pa pati, m nan leve, lè li dòmi Yo, e moun nan k mete w sou tè a wi, Zo. Apre Bondye, se manman w wi, menn.